Bonjou e bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm avèk Jezi. Pa gen pwoblèm. Videyo nou pote pou jodi a se yon videyo kote ke wap kapab retire fon nan videyo ou. Ou menm ki travay yon videyo ke ou ta renmen retire fon an, pa egzanp, ou ka fè yon videyo kote ke pa dèyè a pa tèlman bèl epi ou ta bezwen retire l. Solisyon an nou pote l pou ou trè senp kote ke wap pral desann yon aplikasyon ki sou Play Store. Nap mete l anba videyo a nan deskripsyon an, non aplikasyon an, epi apre pou kapab al desann li. Men anvan nou kòmanse videyo sa, pa bliye abòne ak chanèl la e aktive notifikasyon an toutfwa nou lage yon videyo pou ka resevwa l, paske non chanèl la se Teknik ou pat konnen, kote ke nap dekouvri anpil, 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 anpil domèn, anpil aplikasyon ke ou pat janm panse ke te ka fè sa. Pa gen pwoblèm pyès. Avan nou kòmanse videyo a, ann swiv avèm yon ti videyo. Bonjou, bonswa tout moun, sa va depan de ki lè, de ki kote nap gade videyo a. Avan nou kòmanse videyo a, nap diw byenveni sou chanèl sa. Nap diw mèt layite, ouvè kòw e pa bliye pataje videyo a ak zanmi, fanmi, kòlèg, kèlkeswa moun nan voye videyo a bal paske li kapab chache videyo sa byen lontan, byen lontan. Ok guys, vwala pou videyo a. Pa gen pwoblèm pyès, menm jan nou te dil nou tap pote videyo a pou ou, ebyen nou pote videyo a kote ke wap kapab retire fon nan whatever videyo ou ta vle retire la, ke aplikasyon sa nou pote pou ou, kote ke nou pral moutre w kijan pou retire fon. Men pa bliye aplikasyon sa fè anpil anpil travay. Sèlman sèl videyo nou pote pou ou kote ke wap kapab retire fon ladan. Ou menm ki ta vle konn tout detay anndan aplikasyon sa, pa bliye kite kòmantè anba videyo a epi nap potel ba ou touswit. Ann ale pou videyo a poul pa dire anpil minit. Kounya la nap wè m gentan gen sou telefòn mwen la, kounya m pral klike nan abli, kounya lèm klike nan abli, kounya m pral klike nan la, nan nouvo pwojè a, kote ki make nouvo pwojè a. Kounya lè m klike la, kounya m pral seleksyone yon foto. Kounya m pral seleksyone yon foto. N ap wè m te gentan desann yon foto, tankou foto studio sa. M te gentan desann li, kounya m seleksyone l. Kounya lè m fin seleksyone l, yo pral, lè m fin seleksyone l, N ap swiv kote ki make Camad. N ap wè la a ki make Camad. Kounye a n ap klike ladan l. Kounye a l ap di adisyone Camad. Kounye a n ap klike nan adisyone Camad la. Kounye a la a anlè a nou prale sou videyo. Kounye a lè nou rive sou videyo. Ok, kounye a nou chwazi videyo sa. Lè nou fin chwazi videyo sa n ap wè. La a, n ap wè videyo a, li bagay. Kounye a, kisa nou pral fè pou nou ta retire fon dèyè videyo a pou nou voye l sou fon dèyè a? Pa gen pwoblèm pyès. Nou pral fè sa trè senp, trè senp. N ap wè la kote ki make remove a. Remove a vle di retire fon nan videyo a. Kounye a, n ap klike sou li. Kounye a n ap wè la, l ap adisyone. N ap kite l fin adisyone avè 100 pousan pou ke l kapab fin remove byen. Ok, n ap fè yon ti tann. Trè senp. N ap tann li rive 100 pousan. Ok, kounye a l prèske rive 100 pousan. Plont, kounye a l rive 100 pousan. Kounye a fon videyo a gentan retire si w ta vle avanse l whatever jan an nan ti jan pli li. N ap wè kòman l parèt la. Talè ann avanse fon an, n ap ogmante l pou ke l ka parèt dèyè tout videyo a. La n ap kòmanse. N ap wè kòman l ye pa dèyè l. N ap wè bò tèt la gen ti efò ba a, vle di ke la te gen yon vantilatè nan videyo sa. Te gen yon vantilatè, n ap gade la, nou ka chwazi whatever kote, whatever kote pou nou mete videyo sa. N ap chwazi whatever kote ou ta vle mete l. Ou kapab mete l kote ou vle. Pa gen pwoblèm pyès. Son trè fasil, trè fasil, trè fasil. Trè fasil. N ap gade videyo a la, trè fasil. Gen kote sa e kote ou ka mete velocidade, la e volume nan ou ka ogmante l. Pati sa e kote ou ka bay koulè. Ou ka prefere yon koulè. M kite l sou nòmal la paske se li k parèt. Pati sa e kote ou kapab vire l jan w vle. Pati sa ou ka vire l lòt bò. Sa e kote ou ka fèmen videyo a. Pa gen pwoblèm pyès. E videyo sa nou te pote pou ou. Pa bliye kite kòmantè anba videyo a. Ou menm ki ta bezwen yon enfòmasyon, pa bliye kite kòmantè anba videyo a. Kounye a, si w ta vle, ou fin travay videyo byen bèl. Kounye a ou ta vle sove videyo a pou l ka al tonbe nan galeri. N ap gade ti flèch sa. Nou pral klike nan ti flèch sa. Kounye a lè nou fin klike nan ti flèch sa, yo pral ba w domèn sa yo. Sa vle di kapasite videyo a. Ou konprann? Sa pral depan kapasite videyo a. Si w ta vle pou l gen yon bon kapasite, ou ka voye l nan 720, ou ka voye l nan 1800, 1080. Ok, ou ka voye l nan 480. Sa se ou k pral chwazi kòman ou ta vle pou videyo a parèt trè senp. N ap wè la. La videyo m plont, videyo m gentan desann la, m ka konpatilial. Kounye a nou prale nan galeri pou nou moutre w videyo a gentan rekipere. N ap gade la men videyo a. Videyo trè senp, trè bèl. Pa bliye abòne ak chanèl la e pataje videyo sa avèk lòt zanmi petèt ki kapab bezwen yon videyo konsa pou li kapab travay li. A la lòt pwochèn.